dezyèm vizit yon prezidan ann Ayiti, nan ki Ayiti? Ayiti tèt chaje nou gen la, ensekirite anraje, gen anpil gwo risk ke yo konnen ke y ap pran pou prezidan an vini la, sa vle di gen lòt enterè. Si pa gen enterè ekonomik, si pa gen lòt enterè k ap benefik pou peyi a, kisa enterè yo ye? Stanley Lucas, kòman nou ye? E mèsi Telfort pou rale sa a ke w sot fè a. Mwen menm, sa m ap ajoute ladan l, se ke lè w ap analize relasyon ant Kolonbi e Ayiti, e kesyon ke w poze a kòrèk, nan relasyon entènasyonal, peyi yo pa gen zanmi, peyi yo gen dè enterè. Poukisa tout monte desann Gustavo Petro sa a? Donk fò w gade l a 3 nivo. Fò w gade l o nivo istorik, se nou menm ki bay Boliva zam, sòlda, lajan pou al libere peyi bolivaryen yo, Venezyela, Kolonbi, Bolivi, Pewou, Ekwatè, Panama. W ap remake tou ke malgre se nou ki ede moun sa yo pran endepandans yo, lè yo pral fè reyinyon Panama pou kreye OEA, nou te twò nwa, yo pa envite nou. Sa se faz 1 an. Fò nou sonje sa. Dezyèm faz la, fò se dan lèzane 80, 90, nou te gen yon rapò kokayin avèk yo. E reprezantan Pablo Escobar nan peyi Dayiti, se te prezidan Jean Bertrand Aristide. Kòman nou fè konn sa? Nèg ki responsab DEA pou Amerik Latin e Lakarayib, se misye k touye Pablo Escobar, misye rele Javier Perez. Li ekri J-A-V-I-E-R Perez, P-E-R-E-Z. W ap jwenn videyo a sou YouTube kote misye ap eksplike non sèlman jan l touye Pablo Escobar, men ki jan Jean Bertrand Aristide se li ki te nan trafik kokayin avèk Pablo Escobar nan peyi Dayiti. E se sou baz modèl Pablo Escobar la. Sè. Non, Stanley, se yon gwo, tande, tande, tande. Kanpe Stanley, pou l eksplike, pou l eksplike. Sa w ap eksplike, se yon gwo bagay w ap pale la wi. Ou klè sou sa w ap di, sou, hein? Kiyès avèk Javier Perez ki tiye Pablo Escobar? Avèl Perez? Repran pati sa pou nou. Ok, misye rele Javier Perez. Si w vle m ap voye videyo a pou ou. Kote misye ki se chèf DEA pou Lamerik Latin e Lakarayib, se misye k touye Pablo Escobar nan videyo ke misye genyen sou YouTube kòm nèg ki t ap dirije DEA pou rejyon an, misye bay detay kijan Aristide se te reprezantan Pablo Escobar nan peyi Dayiti an matyè de trafik kokayin. Sa se dezyèm faz relasyon nou avèk la Kolonbi. E nenpòt ki vle gade videyo sa a, depi w mete Javier Perez Colombia Pablo Escobar sou YouTube, w ap jwenn videyo a. Nan premye 11 minit lan, misye eksplike kijan l touye Pablo Escobar. Sou douzyèm minit lan, li ba w eksplikasyon kòman Aristide te resevwa anpil tòn kokayin nan men Pablo Escobar. Èske nou ka ajoute fwa a yon senp videyo nou wè sou YouTube konsa de yon moun, e Stanley Luca? M jis, yon moun fè yon videyo, l jis mete l sou Facebook, sou YouTube, epi l pran bay pawòl, epi nou pran l kòm yon enfòmasyon ofisyèl. Alò, misye a pa nenpòt kiyès, vrèman. Li pa nenpòt kiyès, li te patisipe nan operasyon ki ki rive a tiye Pablo Escobar. Non, èske ou wè videyo a? Èske l di sa? Wè, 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 wè. Li fè temwanyaj la piblik. Ki lè l fè sa la? Bay sa disponib. Bay tèt chaje. Nerilis ou la? M la, m la, m la. Mèt avanse wi. Alo? M la, m la, m la. Avanse. Alo? Ou mèt avanse, ou mèt avanse. N ap tande w. Nerilis, ban m di w yon bagay frè m. Se yon pwofesè ke w ye, ou konn nivo ke m genyen. Donk, menm jan lè w vin ou di yon bagay la, pa gen moun k ap mete w an dout, nou menm nou pa ka vin la pou n vin bay moun manti. Se pou sa lè n ap pale nou bay referans. Nèg la se li ki te responsab DEA pou Lamerik Latin e pou Lakarayib. Se misye k touye Pablo Escobar. Èske w panse ke nou ka vin bay yon manti konsa nan yon emisyon osi enpòtan de la Repiblik Dayiti? Wi, nou jis ap kesyone. Nou konnen ou toujou gen dokiman. Ou konn sa. Donk, e Javier Perez, misye eksplike kòman Aristide te nan trafik kokayin avèk Pablo Escobar. Dayè, Aristide non sèlman li te nan trafik kokayin nan, li adopte modèl Pablo Escobar la ki te konn sèvi a timoun pou fè trafik kokayin e pou fè vyolans. Li fè menm modèl la nan Site Solèy nan peyi Dayiti. Twazyèm faz la, se asasina prezidan an. Jodi a, nou konnen, e nou gen 3 konfimasyon de sa, ke sòlda Kolonbi ki nan men nou yo, ke pèp la te mare le 7 jiyè 2021 nan maten, se yo menm ki tiye prezidan an. Nou gen konfimasyon an de prezidan Kolonbi, Ivan Duque, ki te la an jiyè 2021. Entelijans militè, komisè gouvènman, chèf lapolis Kolonbi fè ankèt, yo konfime ke sòlda ki nan men nou yo tiye prezidan an e tire premyè dam nan. Se pou sa prezidan Duque te fè yon entèvyou an out 2021 nan Associated Press, nenpòt moun ka google li e jwenn li, e Lavwadlamerik te reprann li, kote prezidan Duque konfime ke sòlda ki nan men nou yo tiye prezidan an e li mande des excuses au peuple haïtien. Nou konfime sa tou nan tribinal Miami, kote yo jije kòmandan sòlda yo, Antonio Palacios Palacios, ki konfime ke li menm ki te sove aprè krim nan ak sòlda ki nan men nou yo tiye prezidan lakay nou. Donk jounen jodi a, Petro k ap monte desann nan peyi Dayiti poko janm ban nou eksplikasyon detaye kòman kowòdinasyon sa a te fèt an Kolonbi. Ki sektè politik nan entelijans e nan lame kolonbyèn ki enplike nan tiye prezidan an? A kiyès asosyasyon sa yo te fèt? M wè se Leslie Voltaire Lavalas ki cho nan fè misye monte desann andedan peyi a. E Leslie Voltaire kòm Lavalas ban nou manti an janvye, fevriye lè l al fè entèvyou avèk Wendell Théodore sou radyo Metropole. Misye di ke li rankontre 3 fwa a prezidan an, li pa janm pale de dosye asasina prezidan an. Kote misye jwenn misye nan manti, gon kab ke ministè afè etranjè Kolonbi voye bay ministè afè etranjè peyi Dayiti depi out 2024, kote nèg y ap diskite anba tab kijan pou al lage sòlda ki tiye prezidan lakay nou. Ou wè nèg lavalas sa yo e trèt yo ye. E trèt yo ye. E pa sèlman okipasyon y ap mande tout lajounen. Jodi a ki plan ki kache pa dèyè? Menm sòlda Kolonbi ki fin tiye prezidan lakay nou, Leslie Voltaire ap travay pa anba pou gade kijan pou fè lame Kolonbi vin antre an Ayiti avèk MMS. Sa ta yon kalòt, yon krache nan figi pèp ayisyen an pou n ta pran sa a. Nèg yo gen yon konplo pa anba ke y ap fè pou gade kijan pou yo sèvi a OEA pou fè lame Kolonbi ki fin tiye prezidan lakay nou vin debake nan peyi a. Nèg lavalas sa yo e trèt yo ye. Donk ou menm ou klè nan repons ou a kesyon ke nou menm nou poze nan deba maten an, se ke ki enterè, ki enterè ki ta ka motive prezidan fè 2 vizit nan mwens ke 6 mwa an Ayiti? Enterè yo pa lòt dè enterè politik egalman ou ta kab di ki gen rapò, bon, jidisyè nan kad asasina prezidan Jovenel. Alò avan Stanley ajoute. Fon ti tan Stanley. Wi, alò nan enfòmasyon Stanley ap bay la, l ap pale de Javier Peña. Javier Peña, ki li menm efektivman se ajan FBI sa ki te pwosede a, Javier Peña, se pa Perez, se Peña. Javier Peña, ok. Peña, Peña, mèt avanse. Trè byen. Donk, nan menm optik sa a, e mwen menm pou la kowoperasyon ekonomik, men Jean Leslie Voltaire nan radyo sa a, gon jij ki fè yon entèvyou nan radyo sa a, Radyo Eklè, Tele Eklè. Jij la di gon manda debou pou Leslie Voltaire pou trafik kokayin. E pa mwen menm ki envante l. S on jij de la Repiblik ki vin nan radyo sa a, li di gon manda pou Leslie Voltaire pou trafik kokayin. Jan misye kouri al ouvè pò Sen Lwi a, mwen menm, m pou louvri pò Sen Lwi a. Men nou dwe fè trè atansyon ke pò Sen Lwi pa vin yon baz de transfè kokayin k ap al pase pa kartèl de Sinaloa an Repiblik Dominikèn pou voye kokayin Ozetazini. Èske se sa k plan an? Èske se rezo kokayin Aristide te gen an ke nèg y ap rebati ki te kraze avèk Pablo Escobar? Mwen menm, m pou la kowoperasyon ekonomik avèk la Kolonbi, mwen m pa gen okenn pwoblèm sou sa. Men kesyon, gen 2 militè jounen jodi a. Militè dominiken ki fè jenosid sou nou an 1937, ki touye 30 mil Ayisyen, yo pa dwe janm depoze pye yo nan peyi Dayiti. Menm jan tou, militè Kolonbi ki sot tiye prezidan lakay nou, toutotan yo pa ka ban nou eksplikasyon politik klè kiyès an Kolonbi, pa gen okenn militè Kolonbi ki dwe debake nan peyi Dayiti. 2 militè sa yo, depi yo met pye yo nan peyi Dayiti, peyi Dayiti dwe tonbo pou militè sa yo. Paske nou menm se Ayisyen nou ye. Donk la Stanley li p ap etonan, li p ap twò etonan si n gade nan arè an fèt ke jij yo pral gen pou yo pran, desizyon ke y ap gen pou yo pran lakou dapèl, piske odyans yo sanse fini, ke yo ta kab mande liberasyon kolonbyen yo, se p ap twò etonan. E se plan sa a ke Leslie Voltaire genyen depi mwad fevriye. E misye t ap bay manti sou demach li t ap fè pou lage sòlda Kolonbi yo. Fò w pa bliye, e Telfort. Depi an septanm 2021, Ariel ki enplike nan touye prezidan an, te fè yon entèvyou nan CNN, San ke misye pa nan lajistis, misye deklare ke sòlda yo inosan, fòk yo lage yo. Alòske nou gen konfimasyon 3 kote ke sòlda yo patisipe nan tiye prezidan an. Menm nan tribinal Miami kote yo kondane kòmandan sòlda yo avi, yo rekonèt ke sòlda yo tiye prezidan an. Sou ki baz? Pi gwo kou ke nèg yo pran Telfò, nèg yo tèlman fè pwopagann pou sal karaktè prezidan Jovenel Moïse, nèg yo te panse ke lè yo fin touye prezidan le 7 jiyè nan maten, pèp ta pral pran lari pou bat bravo. Pi gwo sezisman yo pran, se pèp la k sot nan lari a k al mare sòlda Kolonbi yo. Mwen m bay jij kou dapèl sa yo defi lage sòlda Kolonbi yo pou wè si yo pap pran bwa kale. Paske peyi a, ou wè mafya jidisyè sa a ki patisipe nan tiye prezidan e ki bezwen bay koudeta kasasyon, yo panse ke tout moun nan peyi a se egare ke yo ye. Bon mafya. Stanley, ou konnen. Padon? Ou avèk mwen? Alò, ou konnen yonn nan kesyon ke tout moun ap poze, e petèt mwen m ap poze, kiyès ki te angaje Kolonbyen yo pou yo vini an Ayiti la? Kisa, lè yo t ap angaje yo, kisa yo te angaje yo pou yo te vin fè? Yo resevwa, kiyès ki te resevwa yo? Kiyès ki, kontra, kiyès ki t ap peye yo? Paske se de enfòmasyon ki ta dwe disponib klè wi, Depite Ronald. Se de bagay ki ta dwe klè. Si yo vin an Ayiti, gon moun ki angaje pou yo vini. Kiyès ki te angaje yo? Kiyès ki loje yo? Kiyès ki ba yo kote pou yo rete? Kiyès ki t ap peye yo? Konbyen yo t ap peye yo? Sa yo se de enfòmasyon ki ta dwe disponib. Mwen, nou pa ta dwe nan anbigite sa jodi a. Nou pa nan anbigite, se pou sa jij nan kou dapèl yo, Emmanuel Lacroix, Fremond Abessy, Denis Cyprien nan koken avèk nou. Nan rapò 900 paj la ke dcpj fè a, li bay klèman rapò sòlda kolonbyen yo avèk CTU wi, e atravè kiyès wi. Ou wè jij yo, jij koupyon yo inyore sa pandan y ap fè maskarad yo a nan kou dapèl. E se pou sa Telfort li enpòtan pou peyi a. Mafya jidisyè sa a ki fè rezolisyon pou al fè koudeta kont prezidan. Mafya jidisyè sa a ki fè manda ilegal avèk jij Jean Roger Noël Cius ki pèmèt al fè tantativ touye prezidan le 7 fevriye, touye l le 7 jiyè. Mafya jidisyè sa a ki manipile dosye Lasalin nan avèk Jean Wilner Morin. Mafya jidisyè sa a ki fè yon òdonans ki bay Dimitri Vorbe 54 milyon dola ameriken aprè asasina prezidan an. Toutotan ke n pa pete fyèl mafya jidisyè sa a ki bezwen fè koudeta ankò jodi a, peyi a pa pral okenn kote. Tout kesyon ke w sot poze la a, se de kesyon ki ka reponn an 4 jou apati de rapò 900 paj dcpj ke nèg y ap eseye fè disparèt. Se pou sa kou dapèl koupyon sa a, ou pa wè nèg yo anbarase, ou pa wè le fè ke rekizitwa sipletif Bed-Ford Claude la ke nèg yo te fè disparèt reparèt ankò, le fè ke manda k te gen pou Reginald Boulos depi 9 jiyè reparèt, nèg yo sezi, nèg yo pa ka antere dosye a. Donk kesyon ke w poze la a pa rapò a Gustavo Petro, nou menm, nou pa gen nou pa gen pwoblèm a kowoperasyon ekonomik ki bon pou Jakmèl, ki bon pou lesidès elatriye. Men kesyon de nèg ap vin pase nou nan betiz, ou vin tiye prezidan lakay nou, epi w konprann ou pral fè sòlda Kolonbi desann sou ribrik OEA pou al lage sòlda Kolonbi ki tiye prezidan lakay nou, sa p ap rive brother. E ou wè se pou sa la sécurité nationale se pa un jeu. Quand on parle des intérêts nationaux, des intérêts nationaux pa gen griyen dan, pa gen emosyon. Nèg lavalas sa yo e trèt, se yo menm k ap prepare kou trèt sa yo kontre nou jodi a. Gouvènman lavalas ki melanje a phtk la, epi se yo menm k ap vann nou e k ap lage nou tankou ti sale. Kou trèt sa yo peyi a p ap pran yo nan men yo. Je pèp la kale e pèp la pare pou yo. Mèsi Stanley. N ap pale talè. Bon, je voudrais, excuse-moi Roben, je voudrais juste réagir parce qu'il y a des accusations très graves qui ont été faites au niveau de Jean Bertrand Aristide. E kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa ke DEA pa janm emèt yon manda darè? Paske yo pa gen pwoblèm pou arete moun. Ou konprann? Sa di sa yo fè Guy Philippe, poukisa yo pa janm fè misye? Si yo gen des choses aussi graves. Alò, m kwè nan menm videyo Stanley ap pale de Javier la, Javier Peña, li, misye eksplike ke yo ta pral arete li, li di yon bagay, se pa de bagay misye di nan bagay sa non. Bon. Li ta pral pwosede arestasyon prezidan Aristide, se yon bon moman ke gon kout fil ki fèt e ke bagay la tonbe dan lo. Misye di yon bagay konsa nan videyo a. Pa ti bagay non. M pral gade videyo a pita. Non, fò l al gade. Fò l al gade. Se yon petèt yon gwo bagay e kesyon poze la, doktè Leguen sanse, poukisa jiska prezan yo pa janm pwosede arestasyon prezidan si tout bagay sa yo, donk, Non sèlman yo, non sèlman ke yo pa arete l, men yo pa janm endekse l fòmèlman non plis. Tu comprends? C'est-à-dire qu'il y a jamais eu une déclaration du département d'État qui le mette nan tout lis yo fè yo. Yo pa janm mete non msye. Ou konprann? Yo te ka mete non msye nan lis. Ou konprann? Ça n'a jamais été fait. Men se ke m kwè nan bagay sa, se ke e sou gwo, gwo, gwo konplo e yo pran Ayiti ladan l lan e ki genyen e entènasyonal la nan tèt li. Ou konprann? Gen ajan, gen ajan yo, yo gen ajan yo, yo gen moun pa yo sou teren an. Ou konprann? Yo gen moun pa yo sou teren an. Yo pa trete tout moun menm jan. Ah bon? Yo pa trete tout moun menm jan. Ou konprann? Se ou bezwen ke, ou konprann, yo itilize tèl moun, tèl moun, epi ou bay sèvis ou. Epi, ok, yo konsidere ke w te yon bon elèv. Men si w se yon elèv rebèl. Gon sèvis ou bay, gon pwoteksyon ke w ap genyen. Se sa w ap di la. Wi. Men si w se yon elèv rebèl, yo pa ka rive gen kontwòl ou. Men poukisa w oblije elèv tou? Y ap chèche nwi ou. Poukisa w oblije elèv tou? Non, bon, anfèt, bon, anfèt, e sa k pase? Bon, egzakteman. Ou gen dwa la ou elèv, wi. Ou rive nan yon sitiyasyon, ou rive nan yon pozisyon politik enpòtan oubyen yon pòs enpòtan, epi y ap chèche kominike avè w. Dèfwa y ap kominike avè w san w pa menm konnen si se yon ajan ke w ye. Ou konprann? Ou gen dwa ou pa konnen si ou pa menm konn si se yon ajan ke w ye, ou nan yon pozisyon ki pèmèt ou gen de relasyon. Kòman ou ta ka. Excuse-moi, j'étais à une réunion et après que le coup d'État qui a été fait contre le président Aristide en 2004, lorsqu'il a été forcé à l'exil, et il y avait une réunion avec l'ambassadeur Folly. Moi, je représentais la Chambre de commerce du Sud-Est en tant que vice-président de la Chambre de commerce. Et l'ambassadeur américain, et d'après ce qu'il a dit, tu comprends? Il a dit qu'en réalité, il y avait un problème, le président Aristide avait un problème avec Haïti, mais qu'il n'avait pas de problème avec le gouvernement américain. Et que d'ailleurs, l'une des préoccupations du gouvernement américain, c'était de lui garantir sa sécurité après sa démission. C'est-à-dire que d'après les... Moi, je ne fais que retransmettre les déclarations que j'ai entendues à l'époque, on était en 2004, n'est-ce pas? Et comme moi, je représenté la chambre de commerce, ma chambre de commerce, et l'ambassadeur des États-Unis a bien dit que le gouvernement américain n'a pas de problème personnel, mais que lui-même, il a un problème politique, li, et que, en réalité, sa ambassade américaine la fè, c'est que li te vle ke bagay yo fèt d'une manière pacifique, tout en garantissant la sécurité du président. C'était la thèse, comme moi, du gouvernement américain. Je n'ai jamais entendu le gouvernement, l'ambassadeur Folly. D'ailleurs, j'ai rencontré ambassadeur américain, pas seulement Folly, mais d'autres ambassadeurs américains à plusieurs reprises. Bon, c'est-à-dire que si yo gen dossier sa, yo pa janm mete l public. Non, men député a di Maintenant, l'autre chose, c'est que la politique, si je peux me permettre, et Robens, avec tout le respect, la politique ne se fait pas par des voyer monter. Tu comprends? Et l'information également. C'est-à-dire, c'est pour ça que m salye san fwa e pwofesè a, lè l ap trete enfòmasyon, li toujou ap chèche, kòm si m ta di w, clarifier les choses, poser les questions. Et vous avez passé beaucoup de longues minutes à essayer de clarifier précisément le dossier de cette présumée arrestation. Tu vois, donc il faut avoir du sang-froid, n'est-ce pas, et une absence, une froideur, je peux dire, n'est-ce pas, au niveau de l'analyse et ne pas se laisser aller aux débordements émotionnels parce que après, n'est-ce pas, il faut être, on peut parfois, n'est-ce pas, faire face à la brûlante réalité. Mais de fait, en fait, la vidéo existe et c'est confirmé, moun ki pale ladan l lan, se yon ajan FBI ki te pwosede a arestasyon, rive Et qu'est-ce qu'il a dit? Ki te mouri, en fait, nan videyo sa. Il a dit que le président Aristide était impliqué dans la drogue. Li site non prezidan an ladan l. M tande Bon, se pwobableman videyo sa li disponib. Si li menm li fè deklarasyon piblik la, donk Stanley Lucas li baze sou videyo a, li Bon, se sa m di w, men je crois qu'il y a, m kwè se ou menm ki di ke èske ou ka baze w sou yon videyo, n'est-ce pas, pou arive. C'est un élément, mais, n'est-ce pas, il y a d'autres éléments également avant d'arriver à de telles déclarations. Se yon endis, men pa yon prèv. Exactement. Antouka. Pwen nou manyen la, pwen Javier Peña avèk Steve Murphy ap kraze telefòn mwen la. E se deklarasyon ke Stanley Lucas te fè, kote 2 ansyen ajan DEA sa yo, yo te site non prezidan Jean Bertrand Aristide. E bon, Stanley sot di la nan mikwo televizyon an, moun yo ap ensiste, ap di yo menm fòk yo wè bagay sa, fòk yo tande l paske yo pa t okouran, kòmsi se nou menm ki ta responsab. W ap fè tradiksyon an. M panse fòk nou tounen sou sa, pou n kapab gade kesyon sa. Wi, nou kapab. Gen dwa fè tradiksyon an? Wi, n ap fè l. Nou p ap fè l de manyè similtane, n ap fè l, n ap fè l enstantane pou n tande. Paske bagay sa tounen. Se Stanley Lucas wi ki lage m nan show sa. Bon, Stanley, avèk deklarasyon an. N ap pran l aprè. Ya. M pa konn sa w ap fè, èske n ap pran sa kounye a oubyen n ap pran sa? Tou fè sa, tou fè sa. M pa konn si w gen videyo a. Nou ta gade li, Stanley vini avèk kesyon sa. Ok. These guys were responsible for killing him. They killed him in Louisiana in 1988, and I mentioned that because I just understand that I just heard that Tom Cruise is making a movie about this. This guy up here, Gustavo Gaviria Rivero, never got the credit that he deserved. He was actually the brains of the Medellin cartel. Informant, a DEA informant by the name of Barry Seal. These guys were responsible for killing him. They killed him in Louisiana in 1988, and I mentioned that because I just understand that I just heard that Tom Cruise is making a movie about this. This guy up here, Gustavo Gaviria Rivero, never got the credit that he deserved. He was actually the brains of the Medellin cartel. Him and Pablo grew up like brothers. They loved each other. They were always together. Pablo started stealing, you know, hubcaps, cars, and they started with the coke business, 1, 2 Keys. Gustavo Gaviria had the contacts all over the world for the cocaine distribution. They were sending loads to Mexico, to, remember General Noriega in Panama? Gustavo Gaviria, like I said, Pablo's cousin, was the one. They did a lot through the Caribbean, especially. They did a lot through Haiti. This is in the mid-'80s, and they had a famous contact in Haiti. In fact, the president of Haiti, Jean Bertrand Aristide, was a drug trafficker. Matter of fact, Aristide was receiving a lot of loads from Pablo Escobar, and Steve and I are in Miami, and we're getting ready to indict Aristide when we get the call from, I'm gonna say it, I'm retired, so I don't care, you know. We get a call from the White House that says, "You will not be indicting President Aristide." I'm not gonna mention who the president was during this time. Wait, why not? Steve, you're the one. Okay, you get in trouble. Go ahead. Okay, I won't tell you the name of the president, but his wife might have run for office in the United States recently. You figure it out. He said it, I did not, so. Se Javier Peña, se nan kad yon konferans, se Javier Peña ak Steve Murphy ki ap pale. E se 2 mesye sa yo ki t ap travay kòm ansyen ajan FBI, yo bay li. Se yo menm ki te tiye Pablo, ki te, pou DEA, se yo menm ki te tiye Pablo Escobar. E kisa yo di an gwo nan videyo a? Y ap pale de yon Gustavo Gaviria ki te youn nan mèt kokayin ak dwòg ki te fè brase dwòg la, ke se swa nan Meksik, ke se swa nan Panama, nan tout zòn Karayib la, enkli Ayiti. E Peña di mesye sa yo fè anpil mal a tout zòn sa yo, fè anpil mal ak Ayiti. Men Gaviria se te bon zanmi, se te kouzen Pablo Escobar e se te bra dwat li. E nan videyo sa a, Peña deklare, li di ke ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide se te yon drug dealer, se yon machann dwòg li ye, e li di nan demach, nan travay li t ap fè kòm ajan, li te mande pou yo te arete prezidan Jean Bertrand Aristide, men te genyen yon gwo prezidan nan Mezon Blanch nan epòk la ki te kanpe an kwa, ki te di sa p ap fèt. Epi nan videyo a, y ap fè yon ti blag. Nan Mezon Blanch. Epi nan videyo a, l ap fè yon ti blag, li pa vle site non ki prezidan, e genyen Steve Murphy, li di, a Steve Murphy, ou konn moun la pa, li di ok, prezidan sa a ki nan Mezon Blanch lan, li gen madanm ni la ki pral kandida, epi yo ka son kout ri. Obama. Donk, Clinton, li t ap pale enplisitman de Clinton ki te gen Hillary ki ta pral kandida. E li kontinye nan fen videyo a pou l di wi ke prezidan Jean Bertrand Aristide se te youn ki t ap brase dwòg nan epòk la. Li te mande pou arete, men prezidan sa a ki te gen madanm ni ki ta pral kandida te kanpe an kwa, ki te di non. M fè tradiksyon an de sa yo di a, m pa ajoute anyen. Alò, n ap raple ke Javier Peña se pa nenpòt ki, paske se ankò se yon ajan ki li menm te pwosede, te rive nan operasyon ki mennen a, bon, a non sèlman arestasyon, se arestasyon ta pral fè, men ki egzekisyon youn nan pi gwo chèf nan kesyon, son bawon nan kesyon dwòg, Pablo Escobar, ki li menm t ap temwanye sa nan kad yon konferans ke ou menm ou tradui pou nou la. Wi, m jis tradui. Un petit, une petite motion, c'est très intéressant. Nou pral antre avèk Stanley. Non, c'est très, bon, m fè yon ti entèvansyon, c'est très intéressant. Le président Clinton a fait deux mandats. Il a fait 92, 96, et il a fait 96, 2000, c'est ça? Donk, si c'est quelque chose qui se fait en 98, c'est sous le mandat de Clinton. Mais ceci dit, et en 2004, c'est le mandat de George Bush. C'est là que vous avez eu précisément l'arrestation, enfin le départ, moi, pour moi, c'est le coup d'État contre le président Aristide. Et comme moi, dis, et là, nous ne sommes plus dans un gouvernement démocrate, nous sommes dans un gouvernement républicain. Donk, mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, nou konnen vrèman qu'il y a des liens entre les Clinton et le président Aristide, sa nou konn sa pertinemment. Madame Clinton est même la marraine de l'une des filles du président. Ah, sa se yon lòt. Madan Clinton se marenn youn nan pitit prezidan Aristide yo. Wi, youn nan timoun yo. Bon. Donk, il y a des liens. La famille, oui, la famille, oui. Oui, bon, il y a des liens, il y a des liens. Ceci dit, attention, ceci dit, le président Clinton n'est plus au pouvoir en 2004. C'est monsieur George Bush, qui est un président républicain, qui est au pouvoir en 2004. Et la question que m ap poze tèt mwen, poukisa, lorsque, précisément, yo fòse président Aristide à l'exil, wi, sa yo pa vin nan bagay sa, parce que il y avait plus cette, là où je pourrais comprendre, parce que là, je parle en tant qu'intellectuel et en tant que l'homme logique, vous comprenez, sans passion. Là où je pourrais comprendre que sous le.